Youn nan premye imaj ki frapan depi nan antre vil la, se nouvo delabriman wout yo epi kantite kay ki abandone. Anpil blan je vèt ki san abri ap mande nan lari, sa ki montre aklè Springfield se yon ti vil ki te prèske mouri e konfime estatistik yo ki fè kwè vil sa ta pèdi plis pase 40 pousan abitan li. Anpil biznis fèmen, lari yo dezèt, se move zèb ki pouse nan anpil kote. Premye bagay nou dwe konnen, Springfield se yon ti lokalite ki trè rekile. Li gen anviwon 60 mil kretyen vivan ki ap viv ladan, pou majorite blan je vèt. Vil sa te yon gwo sant fabrikasyon, men apre anpil faktori fèmen, ekonomi an te vin tonbe plat atè. Nan ane 2015, popilasyon an te desann pi ba pase 58 mil abitan, alòske yo te anviwon 80 mil nan ane 1960 pou 70 yo. Vil sa te yon gwo sant endistriyèl, men jodi a li ap devlope nan lòt domèn tankou edikasyon, sèvis sante ak komès. Ekonomikman, to povrete a nan 22,70 pousan, youn nan nivo ki pi wo nan tout Etazini. To chomaj vil la rete yon gwo defi epi y ap fè fas ak anpil pwoblèm enfrastrikti ki bezwen renovasyon. Ou siman ap poze tèt ou kesyon, kijan e kòman konpatriyòt ayisyen yo fè ateri nan yon ti lokalite rekile tankou Springfield? Ebyen, se kesyon sa tou mwen menm ak ekip mwen t ap poze tèt nou. Jeneralman, Ayisyen yo konn renmen plante pikèt yo nan gwo vil ki plis abite yo, tankou Miami, Nouyòk ak Boston. Nan lane 2017, gras ak efò lidè nan Springfield ak vil vwazen ki rele Dayton epi chanm komès yo, plizyè mezi ensitatif te mete sou pye pou atire nouvo biznis nan vil la. Sa ki vin lakoz plizyè milye nouvo travay vin kreye nan zòn sila. Tousuit, konpayi ki te vin nan zòn nan vin ap fè fas ak gwo mank travayè. Pa t gen mendèv pou fè travay yo nan izin yo. Ayisyen ki te nan Florid, Ayiti ak Amerik Latin te vin tande pale de bezwen travayè yo nan Springfield e yo te kòmanse vini travay nan depo, faktori ak sektè sèvis. Konsa, lè yo rive, travayè yo te ankouraje lòt Ayisyen vin jwenn yo tou. Sa ki te kòmanse kòm yon ti kantite imigran vin tounen yon gwo kominote ane apre ane e chif yo kontinye ap ogmante. Garaj, restoran, kwafè, makèt e menm legliz, pou n site sa yo sèlman, Ayisyen yo dezòmè ap taye banda nan ti lokalite sila e reba li lavi. Li difisil pou w ap mache nan lari Springfield pandan yon minit pou pa kwaze ak detwa Ayisyen ki ap kale ti blag yo. Dapre otorite vil Springfield yo, gen ant 15 mil a 20 mil Ayisyen ki ap viv nan zòn nan. Estimasyon sa yo baze sou done Biwo Veyikil Motorize nan Ohio, BMV, lekòl piblik, founisè swen sante nan zòn nan ak ajans sèvis sosyal yo. Anpil imigran ki sòti Ayiti chwazi Springfield akoz pri lavi a ba anpil, kay pa chè, e pou kantite travay ki disponib tou. Men kantite nouvo migran yo ki vin rive rapidman mete yon gwo presyon sou resous lokal yo, sa ki vin fè anpil tansyon monte nan kominote a. Akoz presyon sa yo, otorite yo te oblije evakye nan maten 12 septanm 2024 la City Hall Springfield lan akoz yo te resevwa menas bonb ki te vize enstalasyon nan tout vil la. Plizyè reyinyon òganizasyon ayisyen te oblije anile tou. Yon sitiyasyon ki lakoz anpil nan konpatriyòt ayisyen nou yo pè pou lavi yo ak lavi fanmi yo e genyen ki menm oblije kouri kite vil la. Malgre anpil gwoup rasis, fachis ak ekstremis ap pwopaje èn yo sou imigran ayisyen yo, pandan vizit mwen nan vil Springfield, mwen pral pran yon gwo sipriz. Nou la nan Springfield, Ohio, e youn nan bagay ki pi etone nou, se nan restoran ayisyen sa nou vini. Kontrèman a sa rimè yo ap fè parèt, kontrèman a sa k ap di, nou wè se yon bèl amoni ki genyen ant Ayisyen nan Ohio epi etranje ki sòti de partout et ailleurs. E nou gen plezi pou n rankontre avèk bèl madam sa, ki se yon franko-amerikèn ki nan ap viv nan Ohio e ki toujou vin pran ti manje li nan restoran. Les Haïtiens, c'est commode pour eux parce que ils sont pas des États-Unis, ils sont noirs, donc c'est des victimes faciles pour eux. Ouais. Mais il faut pas que ça passe, il faut pas qu'on laisse passer ça. En ce qui me concerne, ils sont le bienvenu ici, soit en touriste, soit en habitant. Là, pour Springfield, je pense que ça va rendre la ville beaucoup plus vivant, plus intéressant et je suis malheureusement à la retraite, mais j'étais enseignante et j'aurais été ravie d'avoir des jeunes Haïtiens dans mes cours. Ça les aurait rendus beaucoup plus intéressants. Et donc, un message de solidarité, d'amitié. Se menm ka tou pou sitwayen ameriken sa ki kouri plizyè kilomèt pou l vin pote sipò bay kominote ayisyèn nan. I think it's kinda dumb. Like, a little blown out of proportion. Just rumors. Well, it's more than rumors now, but it should have stayed rumors. But here we are. Yeah. For you, Haitian people are still welcoming here in Springfield, Ohio? I'm not from Springfield, but as far as I'm concerned, yeah, as welcome as I can feel. That's one of the reasons I'm here, was to just try to be someone to make you feel more welcome here, well, to make the Haitians feel more welcome here. Sou kesyon èske sitwayen ayisyen yo toujou byenvini nan vil Springfield, tout moun te inanim. That Haitian are still welcoming in Springfield, Ohio. Yeah. Part of the solution, then they shouldn't be speaking. Everybody's welcome. If I cut my arm, I cut your arm, we bleed the same. We all one. You know what I'm saying? People, they are still welcoming in Ohio and Springfield. Oh, absolutely. They're wonderful people. Why wouldn't they be? We're all one person. We're all one. I know Haiti. I've been to Haiti. All right, good. If people want to keep, we're not going back. And the Haitians aren't either. Okay, thank you, sir. I'll let you enjoy your meal. Okay, good. Good afternoon. Yes. Li vrè ke deklarasyon ki fèt sou konpatriyòt nou yo rasis. Men, malgre sipò ak bèl diskou dirijan ak rezidan nan zòn nan, li enpòtan pou n rekonèt vil Springfield ap fè fas ak anpil defi akoz ogmantasyon rapid nan popilasyon migran li yo. Vil lan ap lite pou jere gwo demand ki mete presyon sou sistèm sante, lojman ak wout yo. Sa ki vin kreye gwo fistrasyon bò kote rezidan nan zòn nan ki konn abitye viv antre yo. Malgre kèk inisyativ ki deja sou plas tankou kou lang anglè, kou kondwi ak fòmasyon sou finans ak sistèm bankè Etazini an, pou fè fas ak gwo pwoblèm sa yo, gouvènè eta Ohio a, Mike DeWine, anonse semèn pase a eta a pwal debloke 2,5 milyon dola vèt pou soulaje tansyon sou sistèm swen sante a epi deplwaye plis patwouy sou wout yo yon fason pou amelyore sekirite woutyè yo. While we've already, as I said, made substantial investments in the healthcare community in Clark County, we know more must be done. So I have directed Dr. Bruce Vanderhoff, Director of the Ohio Department of Health, to work with the Clark County Health Department and other healthcare providers to dramatically expand access to primary care. I am committing today a minimum, and I've instructed Dr. Vanderhoff this, a minimum of $2.5 million over the next 2 years to deal with the surge that we are seeing and the great demand for primary care. Majistra Springfield lan, Rob Woo, sou bò pa l, fè konnen li toujou ap tann asistans federal pou ede l ak sitiyasyon. Can trust us, we are telling the truth to our community. We are not ignoring the strain that the immigration has put in our community, but we are here to try to put our arms around it and to work as peaceably as possible to have our community secure and safe and thriving and moving forward, just like we have been over the last decade. 8,000 new jobs have come to our community over the last. Temwanyaj konpatriyòt ayisyen yo k ap travay di, k ap antreprann epi rebay lavi ak vil sa ki te fin mouri, sipò rezidan nan vil sila ki malgre tout pwoblèm ak baryè kiltirèl, pote sipò ak bay lanmou ak frè ak sè nou yo ki nan toumant, lakoz, malgre nou te rantre nan vil Springfield gwo solèy cho men ak gwo laperèz, Finalman, nou kite vil lan pandan bajou kase, poutan ak kè poze epi fwa nan limanite. Li rete pou otorite peyi Dayiti yo, si genyen, pou yo travay pou remete nen nan figi peyi an, konsa lòt nasyon a sispann derespekte n. Samuel Jean Baptiste.